N ap di bonswa ak tout zanmi ki branche nou sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok. Bagay la make grav. E mwen gen Benita, sè mwen, pou la premyè fwa, Benita, gran sè mwen, ap pale pou blan. Pale avèk Sony pou 30 a 40 minit. Avan m kòmanse ba nou zen an, m ap tou di nou sa, emisyon sa m ap fè jodi a rele Zen pa nou. Zen pa nou. Sa se zen lakay nou. Sa se zen an nou. Li vle di, olye pou m ta al pale de zen moun, de zen m ap tande nan TikTok, de zen m ap tande nan YouTube, nan Facebook, tankou manman m, m pito ba w zen pa nou. Sa se zen pa nou. Kote ke Sony p ap fache avè m, Blan p ap fache avè m, Liline p ap fache avè m, paske se zen pa nou. E yo okouran. Sony ap tande la. E pandan Sony ap tande, m ta renmen tout moun ki renmen blan yo, lè m fin eksplike nou sa k pase a, pou nou fè yon ti pale a Sony anba live la. Paske m di w, se pou la premyè fwa Benita pale, tankou w konnen Benita toujou bizi nan studio l, lè l wè sa rive prezans li, epi li wè kòman reyaksyon an te fèt. Emisyon sa a, li rele Zen Nou. E tout moun k ap gade m la, k ap swiv mwen, Kreyòl pale, tout Ayisyen konprann, ki vle di olye Rossiny Deronette fè deba sou sa k ap pase nan rezo a, oubyen sou sa k ap pase nan YouTube, oubyen sou sa k ap pase nan Facebook, ebyen, se pa kreye m kreye zen sa a non. Zen sa a natirèl. Men, pito se zen sa m ba nou, olye m al ba nou zen ki pa regade m. Epi pou m al tonbe nan menm pwoblèm mwen te tonbe 1 an de cela. E 3, 4 mwa de cela, nan pwoblèm m tonbe a, se pa mwen ki te chèche l, se jis yo te rete yo bay 4 manti sou mwen. Ok? E menm zen 1 an de cela, se konsène m te konsène pou zanmi m. E sa k fè, tout moun ki anba live la, tout moun ki zanmi chanèl la, yo deja konnen m pa t ap rantre nan zen sa a ki sot pase la. Tout moun nèt, yo di, a, Pastè Deronette p ap rantre nan bagay sa a. M deja konnen Pastè Deronette p ap melanje. Efektivman, blan te vle pale de li, m peye blan pou blan pa mansyone l. Sa deja montre w mwen gen kontwòl sitiyasyon an. Ki vle di, ane a chanje, m ap fè tout efò m pou m chanje yon seri de bagay ki te koz manman m yo, zanmi m yo, zanmi chanèl la nan chagren ap kriye. M ap fè tout efò m pou anpil chanjman fèt nan chanèl la. Now, mwen gen vwa, mwen gen imaj, but le fait que tout moun la sonje sa k te pase, mwen pa pral pèdi tan pou mwen ba w tande imaj e pou w wè a de zye w. E m pral eksplike w kote Sony gen tò, kote l gen rezon, kote blan tou gen rezon. Ok. E m pale a Sony pou 45 minit. Benita pale a Sony pou 35 minit. Pou l ap konvenk Sony, pou l ap di Sony tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl jan. Which is, m pral rantre nan detay toutalè. E pou tout moun ki te sonje, Blan te ap fè yon live avè m lakay manman l. Lakay manman l ki se manman m tou. Ebyen nou te alèz, nou chita, n ap pale. Ebyen pandan mwen fin fè live la nan YouTube, ebyen mwen te al fè yon live nan TikTok. E se Blan ki di m Isini, kibò w sot pale la? M di Blan m sot pale nan YouTube. Oh, nan toutoub? E TikTok menm? Epi m di ok Blan, nou pral fè yon live nan TikTok. Epi m moute nan TikTok. Lè m moute nan TikTok, ebyen moun yo kòmanse moute, nou te gen prè de 1200, up 1300 moun k ap gade nou. Epi aprè sa, gen 2 medam ki vin rantre sou liy TikTok la. E se pou la premyè fwa mwen pran moun, you know, live, epi ou ka wè vizaj yo, yo ka wè vizaj mwen, yo ka wè vizaj Blan. Epi medam yo di Blan, men se medam yo ki t ap koze a Blan. Si w ale nan TikTok, w ap wè se medam yo ki t ap koze a Blan nòmalman. But, pandan medam yo ap pale, y ap di Blan yo renmen Blan, y ap di Blan, e fè yon ti bo pou mwen, tèl bagay fèt tèl jan. Epi, pandan medam yo ap pale, mwen menm, mwen te pwomèt nou, nou menm ki nan chanèl la, e sa k fè nou tout fè m konfyans. Mwen te pwomèt nou, lè ke Blan te gen pwoblèm, ok, avèk Liline premye fwa, lè medam yo nan fèt la, ok, nan yon bankè m te ale a Blan, sa se mwen ki te fè jwèt la, se mwen ki te fè jeu an, se mwen ki te di medam yo men sa nou pral fè, mwen te pran tout tò m. Mwen te pran tout tò mwen, epi mwen oblije al nan eksplike pou m di mennaj dam nan te konnen, mennaj dam nan se bon zanmi Blan, you know, pou m te ka retire negativite lakay anpil moun ki te pran n o serye. Now, mwen te pwomèt tout fanatik mwen yo, sa p ap repwodui ankò, ni an jwèt, ni an tout bon. E se sa k fè, lè medam yo te rele a, yo te rele pou yo te ka, you know, vin gen anpil moun k ap swiv yo nan TikTok. Paske anpil moun fè sa, si gen yon moun ki deja gen anpil moun, ok, moun nan ap fè yon emisyon, epi moun ki pa gen anpil moun nan rele, si l gen chans, moun k ap fè emisyon an pran l nan live la, li menm l ap gen chans tou pou yo wè l, epi pou yo abòne avè l, pou yo follow l, oubyen pou yo voye gif, oubyen pou yo dis, pou yo voye flè. E se pou la premyè fwa medam sa yo te rele sou live la. Ebyen, ou menm ki te gad videyo a, genlè medam yo di Blan, ok, fè yon ti bo pou nou. Epi, mezanmi, nou tande a zòrèy nou kote m ap di Blan. Okontrè, mwen genyen yon chanèl, m kwè se Wesley, e n ap felisite li pou jan li itilize videyo yo, menm mwen menm mwen ri pou jan misye mete yo. E Wesley, nou felisite w. Se nan Wesley m ap gade anbyans mwen renmen a Blan, wè, paske misye gen tan pou l fè bagay yo, wè, misye byen ranje bagay yo, byen siktire. Good job, brother. So, se pandan m ap di Blan, monchè, pa okipe medam yo. E sa, m te gen dwa fè w tande l la, but m konnen nou tout te tande. M pa vle fè pleyonas. Mwen di Blan, pa okipe medam yo, Liline ap gade. Liline toujou branche, pa okipe medam yo non. Pa fè sa non. Blan di non, non. Liline p ap gade. Liline ap dòmi. Epi Blan kòmanse fè ti bo. Ok, so, Liline genlè vin wè bagay la. E Wesley li menm, misye p ap manke w. Ok, nèg sa yo se yon studio yo gen lakay yo, yo gen nenpòt 3, 4, 5 kamera, kote pati ki enpòtan an, epi yo pran yo menm, yo koupe, yo relage. On moman nan next day, ti bo Blan gentan go viral. So, Liline vin wè l. Lè Liline vin wè l, epi Liline moutre l pa kontan. Menm jou swa, menm jou swa, paske Liline te anba live la. Menm jou swa, m fè mwen menm, Liline, Marc, e n ap tanpere Liline, konprann, pou n eksplike Liline A jiska Z, kòman ke se medam yo ki t ap takinen blan, ki t ap pale a blan. Jan nou fè yon bon, bon pale avèk Liline. Epi apre sa, Liline vin di, bon, konpè, m dakò vrèman paske live la, se pa t nan telefòn blan, se ou ki t ap fè li. Wè, nou pale avèk Liline, Liline konprann, mwen eksplike l, mwen di, bon, e ou konnen blan li menm, e se pa pou di se renmen l pa renmen w, li jis, medam yo t ap bay plèzi, li pran plèzi a, but, Liline di yon bagay. Li di, men konpè m tande w k ap di blan non. M di, ah, ou konnen, blan li menm lè w di l non se wi. Lè w di blan non, ou wè lè w ap leve yon timoun, ou di timoun nan pa fè sa. Depi w di timoun nan pa fè sa, e kòmsi w te di l fè sa. Ok. So now, epi kounye a la, rezon k fè mwen te fokis pou m di blan non, e m pa t di blan non an konprenan ke m ap fè joke, oubyen pa, m te trè serye. M di blan non, e m pa vle voye medam yo ale. M pa vle fè maledve pou m voye medam yo, paske mwen konnen lè men blan te nan men medam, de medam avanyè yo, ok, nan fèt la, m konnen kòman sa te choke. M konnen kòman sa te, tout moun te ta menm vle blèm mwen, tu vois. Ki vle di, m pa ka, you know, on erè pase, m pa ka learn de li. E sa k fè mwen menm, si yon moun fè yon erè avè m, you know, si ou pa moutre m w ap learn from de erè la, l ap difisil pou m konprann ou. Sa k fè sa, paske mwen menm, mwen renmen learn de erè mwen. Mwen renmen aprann de erè mwen. So, w ap wè l ap difisil pou m repete menm erè. Sa ka rive m ka fè yon lòt erè. Sa ka rive mwen fè yon nouvo erè. Men repete menm erè a, li difisil paske se konsa m ye. Si m fè erè sa a jodi a, m p ap fè menm erè a demen, si Dye ve. Sa ka rive etanke lòm m fè yon lòt erè, men m p ap fè menm erè a. So, se sa k fè si yon moun, you know, ta fè yon bagay, oubyen mwen menm, ok, epi m di a entèl, oubyen m di a Mak, monchè, m pa renmen sa w te fè a, tèl bagay, tèl jan. Si Mak repwodui menm erè a, oubyen Ti Wil, oubyen Sony, yon egzanp, paske se nou menm ki ansanm, ok, lefètke mwen menm mwen toujou aprann de erè m, si moun nan pa aprann de erè l, monchè, m ap di moun sa gade m pase yon trè sou li. So now, n ap tounen. So se sa k fè m te trè serye pou m di blan non. Pa fè l, Liline ap tande. E nou tande a zòrèy nou, nou wè a zye nou, kote blan di non, Liline p ap wè. Liline p ap tande. Sa k te rete pou blan di Liline ap dòmi, pa t gen anyen k rete. Ebyen, aprè anpil pale, m felisite Marc pou fason li te pale avèk Liline e pou fason li te bay Blan konsèy tou. Ok. Mwen felisite Marc pou pasyans li paske imajine w Marc nan travay, li oblije ap pale, li pa ka, you know, li pa ka pale klè. Konprann? Pou jan l ap pale a Blan, pou l di Blan non, ou pa dwe fè bagay konsa. Konprann? Marc pale, you know, kòm yon parenn. Byen ke maryaj la poko fèt, men Marc bay Blan tò kote pou l ba l tò, e li make sure li rale zòrèy Blan. Lè m di w rale zòrèy la, ki vle di avèk de pawòl, pou l di Blan tèl bagay fèt tèl jan, tèl bagay fèt tèl jan, m pa bezwen repete yo. So now, kisa k pase? Lè live la fini, ebyen, nou refè yon lòt. Te vin gen yon lòt pawòl ki te repete, epi pawòl la pa t dwe repete nan lè, epi mwen menm avèk Marc ankò, nou pale a Blan, nou di Blan, il faut que ou mande eskiz. Blan reflechi vrèman ke l pa t dwe di pawòl la, ok, pou moun ki t ap swiv mwen de prè, epi Blan mande padon. Lè Blan mande padon, Liline, mwen felisite Liline tou pou fason Menm kote blan fin mande ekskiz lan, Liline retounen nòmalite li, nan nòmalite li, li pale avè blan nòmal, an cheri, an doudou. Mwen felisite l pou sa paske li pa kenbe menm sware a pou l ap, you know, takinen blan. Paske gen moun, yo t ap kenbe w menm si w te di sorry pou menm sware a pa t ap gentan gon chanjman. Gentan gon chanjman se paske non sèlman Liline wè nou tout ap di l good job, lefè ke li padone blan, epi bon, tout bagay retounen nòmal avan mwen kite lakay manman m. Bon, men kote bagay la pral gate ki fè Sony di li ka pa aksepte pou l parenn blan ankò. Li ka. Ok. So, blan mande m telefòn madan Sony, paske blan okouran ke men sa Sony di. Poukisa Sony di sa? Poukisa Sony fache, e m ka di 60 pousan? 60 pousan. Sony fache, menm lè nou tout konnen blan, e kèlkeswa sa l vle fè a, l ap fè l. Men Sony rete lòm. Sony rete lòm, e Sony pale avè m, Sony ap tande la, li rete lòm. E lè Sony rele m, menm m te gentan konn bagay la anvan, paske Benita rele m, li ban m bagay la, paske Benita konnen jan Sony close a blan, jan blan close a Sony, jan blan renmen Sony, paske li konnen Sony pral parenn maryaj li, e l konnen Sony ba l anpil sipò, ok. Epi Benita te gentan rele m, kounye a se sa Sony di m yo m pral di nou. Sony di, Deonette, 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 m pa kwè, m pa kwè e blan k fè m bagay sa a. M di Sony, sa blan fè w, sa blan fè w? Non, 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 men se yon lòt moun, se yon lòt moun, se yon lòt moun. Non, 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 m pa kwè, m pa kwè se blan. M pa kwè se blan. M di sa k genyen Sony? Sony di, ou konnen papa, matant mwen, matant mwen, sè manman m al lakay sè w la, Benita. Matant mwen mande blan pou l fè foto avè l, blan pouse matant mwen, li di non, li p ap fè foto. E nan bagay sa k te fè l al nan pwoblèm a Liline, li p ap fè foto. Lè m di w pouse a ki vle di pouse men matant lan. M di, sa w vle di pa la, Sony? Ki vle di blan pa t vle fè foto? Sony di wi, men makolad! Matant mwen ale pou l bay blan. Blan di non, pa gen moun ki ka fè l bay akolad la paske l pa vle al nan pwoblèm ankò. Paske se bagay sa k mete l nan pwoblèm a Liline. Li p ap fè foto, li p ap bay akolad, li pa nan anyen. Kounye a sa k pi bèl la, Benita gran sè mwen rele Liline. Paske Benita konnen kòman blan enpòtan pou Sony, Sony enpòtan pou blan. Epi Benita rele Liline, li di Liline, e ou sèlman k ka sove nou la, men blan pa vle fè foto avèk matant parenn ni, e di yon mo nan bagay sa, pale a blan. Kounye a, Liline di, cheri, ou mèt fè foto a, e mwen k di w mèt fè foto a, sa se matant e parenn ou. Li di non, non, pa gen bagay konsa menm. Blan pa fè foto a. Imajine w. Benita rele Liline, Liline pale a blan, li bay blan oke pou blan fè foto avèk matant Sony. Blan di non. E se sa k fè Sony rele m li menm pou l ap konplent. Bagay sa a, li gen yon temwayaj ladan l. Paske Sony potko pran li menm. Sony potko pran nan men blan. E lè Sony t ap pran, lè blan t ap bay Tiwil pwoblèm, Tiwil te moutre l fache. Sony di, a monchè, blan, an blan di w pa w fache. M te dwe mande 3 yes pou bagay sa anvan m bay li wi. Lè blan t ap toufouni Tiwil, paske, e sa k fè mwen m ap bezwen good job pou mwen. M ap bezwen anpil good job pou mwen menm, menm Wesiny Deronette. Wi. Paske se mwen sèlman ki ka sipòte, etanke zanmi blan, etanke frè blan, etanke manadjè blan. Se mwen sèlman ki ka sipòte. Pou mwen menm, m pa konnen si gon lòt moun, men si gon lòt moun, m ap di l. Menm Mark k ap koute m la, m pa ka bay manti sou Mark. Mark pran anba blan, Mark te fache. Sitou lè blan t ap di Mark pa gen bathroom, se yon sèl bathroom, katататiti, Mark pa t kontan. Mark pa kontan, li jis pa kontan, men li pa fè okenn reyaksyon. E mwen, Mark ap koute m la tou. M pa ka bay manti sou Mark. E sa k fè Mark toujou ap rele m doktè. Mark di, ou menm ou se yon doktè vre. E ou sèlman ki ka deal a blan. Paske Mark fè nenpòt 5 èdtan a blan, li gentan wè blan twòp pou li. E sa k fè Mark rele m pou l t ap felisite m. M pa ka bay manti sou zanmi m. E si m bay manti sou Mark nan yon senp zen pa nou m ap fè, Mark p ap pran m pou moun serye. Mark rele m ce jour-là, lè blan fin fè 5 èdtan avè l pou l ap felisite m. Pou l ap di m Deronette, e ou sèlman, monchè, monchè, yon doktè w ye vre. Gad on nèg, gad on blan. Men oke. So, se menm jan, lè blan fin toufounen Ti Wil, Ti Wil fache, Ti Wil move bon fache a. Epi kounye a la, ou wè Sony li menm k ap fè konseye Ti Wil k ap di, a Ti Wil monchè, blan wi yo di w. An, ou kite blan fè w fache, ou kite blan fè this, ou kite blan fè that. Se ki vle di, Sony potko pran pati pa l la. Kounye a se lè blan, se lè blan pran matant Sony, li di li p ap fè foto avèk matant Sony, li di li p ap bay akolad, epi se lè sa, lè m di Sony fache a, Sony pa fache nan yon ekstrèm tankou bagay, you know, gwo fache oubyen, you know, but etanke lòm, kòm mwen di nou, Sony pa t kontan. Epi apre sa, m pale a Sony, Sony di non, blòdè, m pa kwè non, m pa kwè, m pa kwè, paske blan konnen jan blan moutre m li renmen m. Wè, jan blan moutre m li renmen m. M di Sony, e blan, menm blan ou t ap bay Ti Wil konsèy, ou t ap di se blan. Enben se menm blan sa a m ap pale w la tou wi. On bò, blan gen rezon. M p ap mande nou yès pou m di nou kote blan gen rezon. Paske nan moman an, e pa pran m ap pran pou blan, e pa pran m ap pran pou blan. Nan moman an, pa bliye se nan next day, blan al kontre a matant Sony nan studio a. Epi di bagay la poko geri, blan poko heal. E Liline te reyèlman moutre blan l fache. So now, nan next day, blan al kontre avèk matant Sony. Ki vle di, blan poko fin relax vre pou l te al nan fè foto ak moun, pou l te al nan bay akolad ak moun. Paske lè m di w fache a, se te bon fache. E Liline te gen rezon l tou. So now, blan vin gon rezon sou Sony. Paske blan met nan tèt li, menm bagay la ka rive si yo pran foto, si yo fè videyo, ke l al fè foto a moun, ke Liline al fache ankò. E malgre Liline di blan, cheri ou mèt fè foto a, se matant e parenn ou Sony ou mèt fè l, li di non, li pa fè l. E sa ka rive tou, blan te nan yon move moman. Pa bliye nou tout, kèlkeswa moun ki anba live la, mwen menm, ou menm, mwen met tèt mwen ladann. Nou konn gon jou k pa pou nou. Lè m di yon jou k pa pou nou, ki vle di se pa tout lè ou kontan. Se pa tout lè ou happy. Se pa tout lè w santi sa w te konn fè a w ap fè l jodi a. Gen de moman ou konn bezwen pou w rete an pè. That's it. Ou rete, ou kouche, oubyen w relax ou, epi w ap reflechi. Ou konprann? Epi, hey, tout moun, everybody, everybody, gen yon jou ou konn pa sou pale nan telefòn. Gen yon jou ou konn pa sou soti deyò. Gen yon jou ou konn pa sou pale avèk kowòkè nan travay ou. Yeah, Gen jou pou sa. There's nothing wrong with that. Ok? Sa ki vle di, si malgre Liline di blan, li mèt fè foto a, ki vle di la, malgre mennaj li, fiyanse l di l li mèt fè foto avèk matant Sony, ou wè l pa fè l, ki vle di, nan ka sa n ap balanse l, blan pa t sou mood li. Blan pa t nan mood li. Blan pa t sou sa, paske blan gen jou l sou sa, li gen jou pou l ri, li gen jou pou l fache, li gen jou pou l move, li gen jou, depi w wè jwaye jou pa l la l ap ri, ou wè blan gon bèl souri. Lè blan ri, se sa nèt. So, sa ka rive, jou matant Sony te vini an, se pa t jou blan, pou blan te kontan, pou blan te happy, pou l fè foto. Sitou, gon bagay ki te pase dans la soirée, ki vle di, en parlant de hier. So, se sa k fè, mwen menm, nan 45 minit mwen fè ap pale avèk frè Sony, mwen di Sony, sa ka rive, blan pa t nan mood li. E gen de pafwa, si m ap fè yon emisyon a blan, si blan pa nan mood li, e mwen k mete blan nan mood li. M konn sa pou m di, m konn sa pou m fè, m konn kijan pou m kòmanse, pou blan nan mood li. Paske m pa kab di l a blan pou konbyen ane, pou m pa ta konn lè l sou sa, lè l pa sou sa, lè l sou manje, lè l pa sou manje. You know, I know everything about blan. Every little thing. Mwen konnen de blan. So now, se sa k fè mwen pale a Sony, mwen di Sony, fòk ou ta eseye konprann. Konprann sitiyasyon an, Sony bla bla, matant mwen, matant mwen, malgre blan tande. M di Sony, sonje, ou t ap bay Tiwil konsèy. Sonje se menm ou menm ki t ap di Tiwil, e blan wi, gad anba w menm jan a blan. Misye, epi se lè m vin di l sa, li di, Maestro, e pa fache m fache nan yon sans, e m pa byen a blan oubyen m fache nan, nan, m jis, bagay la deranje m. M di, enben, lè yon bagay deranje yon moun, e pa fache w fache? Li di, non, m vle di w m pa fache a tèl pwen pou m ta di m p ap pale a blan ankò, m p ap dis, m p ap dat, men m di talè a, lè w fèk rele m nan, ou di m, monchè, ou ka pa parenn ankò, ou ka pa parenn blan. Li di, ah non, yon fason de pale, sa se lè m fin pran san m pou m ap non sèlman pale de blan, epi pou m ap di l men sa w te di Tiwil lè blan t ap chifonnen Tiwil. Epi apre sa, kon m fin pale avèk Sony, epi m rele Benita. M di Benita, men sa li sot pale avè m la. Men sa se di, men m sot pale avèk Sony tou, m te pale ak Sony. Benita di l fè 30 minit ap eksplike Sony ke se pa fòt blan, se paske blan soti nan yon gwo dega ki te fèt yè swa. Benita gad tout bagay, ok. Benita bay blan konsèy tou, ok. So, melanje Benita, you know, pawòl Benita yo avèk sa m di Sony yo vin melanje ansanm, Sony yon ti jan poze. Ok, Sony yon ti jan poze, but m pa konnen, pou m pale avèk Sony, m ta renmen pale avèk Sony sou sa, live, m pa konnen si n ap pèmèt mwen, pou m ta fè Sony pale de eksperyans li fè avèk blan, epi pou n tou poze l kesyon, èske se yon bagay k ap fasil pou li ta aksepte pou l kontinye parenn blan. So now, sa m vle di nan sitiyasyon ki pase a. Pèsòn moun, pèsòn, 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 pèsòn moun pa epanye. Tande byen, nan sa k pase a, pèsòn moun pa epanye avèk towo sa a. Gran frè m nan, nèg m renmen anpil la, pa gen moun ki epanye avèk towo a. Lè towo a vle aji, l ap aji. E lè towo a vle kase met nan men w, l ap kase met nan men w. Emisyon sa a rele emisyon Zen pa nou. Zen pa nou. Vle di sa se zen pa nou. Vle di pa zen moun deyò, se pa zen nou pran sou YouTube, se pa zen nou pran sou Facebook tankou manman m, sa se zen pa nou. Reyalite zen pa nou. Ki vle di, olye pou m ta pale de zen pa moun, monchè chak ti zen ki genyen nan fanmi mwen, nan mitan zanmi m yo, Ti Wil, Brother Ti Wil, Mark, Labadi, Sony, Blanc, m pito ba nou ti zen sa yo. Paske zen sa yo, yo p ap fè mal. Yo p ap fè moun mal. Ok? So m bezwen 7 dakò avè m, silvouplè. Byen ke zye m pa nan ekran, men m ap gade talè. M bezwen 7 dakò. Paske lè m te nan lòt zen yo, li pa t fò byen ditou. Si m dakò pou m ba w zen pa nou, la m konnen fò nou ban m yon ti dakò. Zen pa nou m ap ba w. Zen anndan lakay nou. Vle di si m gon ti zen, m ka pataje l avè w. Si Sony gon ti zen, m ap pataje l avè w. Si Labadi gon ti zen, sa rele zen pa nou. Anndan deba sa, m ap ba nou zen pa nou menm. Olye n al bay zen pa lòt moun, pou moun ki te tou anvi nou yo, pou yo tou lapide nou. E si pandan m ap bay zen pa m nan la, zen pa nou an, epi yon moun ap lapide w, w ap deja wè moun sa, se yon moun ki sou tapaj. Paske sa se zen pa nou m ap bay. Sa se zen pa nou m ap pataje avèk zanmi chanèl la, zanmi ki renmen chanèl la, zanmi ki apresye chanèl la, zanmi ki abòne avèk chanèl la, zanmi ki pral abòne avèk chanèl la, zanmi ki pral peze ti klòch la pou yo toujou jwenn ti zen pa nou. E anndan zen pa nou yo, ou ka tou jwenn yon bagay tou, lè m di w yon bagay ki vle di yon egzanp, ki, you know, ou ka jwenn yon, kòman m te ka di sa, yon konsèy anndan zen pa nou. Tankou mwen menm, mwen benefisye nan sa m ap di la nan zen pa nou paske byen ke nou tout konnen l, mwen sipòte blan anpil, men nou pa t janm konnen si Mark, youn nan parenn blan yo, lè l fin fè 5 èdtan avèk blan, li di l pa kapab. Epi l rele m sou jou la pou l ap di, monchè, se yon dòktè ye vre. Kijan w fè avèk nèg sa a? Mark felisite m. Sa ki vle di gade yon bagay mwen jwenn anndan zen pa nou pou m pataje avèk nou, byen ke nou konn sa, nou konnen m sipòte towo a anpil. Men towo a pase men pran blan, pran Sony. Towo a te pran Ti Wil. Lè m di pèsòn moun pa epanye, nou konnen menm manman blan pa epanye. Fanatik yo pa epanye, piblik la pa epanye. Men sa pa pou otan pou Mak pa renmen blan. Sa pa pou otan pou Sony pa renmen blan. Sony toujou renmen blan, Mak toujou renmen blan, Ti Wil toujou renmen blan. Deronèt toujou renmen blan. Manman blan toujou renmen blan. Fanatik yo toujou renmen blan. Gen fanatik, depi blan pa fache nan emisyon, yo pa kontan. Yo pa ri. Ki vle di, blan sa n ap pale la, tout moun aksepte l jan l ye a, se sa k enpòtan, se sa k bèl la. Tout moun aksepte towo a jan l ye a. E sa k bèl la. Everybody aksepte blan jan l ye a. Blan joure, ça va. Blan pale lèd, ça va. Se sa yo rele yon benediksyon. Sa se Bondye ki bay blan benediksyon sa, paske pou jwenn tout moun sa yo renmen blan jan blan ye a. Men se menm jan, si w gen madanm ou, ou gen mari w, Ou sipoze renmen mari w jan l ye a, ou sipoze renmen madanm ou jan l ye a, ou sipoze renmen manman w a tout mès la. Ou sipoze renmen granmè w a tout mès la paske w renmen natirèl. Kouzin nan, matant lan, tonton an, zanmi an, hein, zanmi an te mèt te gen mès pase tout moun, depi w renmen zanmi an w ap sipòte mès zanmi an. Trè senp. Depi w renmen madanm ou, w ap sipòte mès madanm nan. Kèlkeswa jan madanm nan te ye, w ap sipòte l. So, si mari a gen mès, lefètke w renmen mari w, w ap renmen mari w, w ap renmen mès la tou. It's a package, se yon package. Ebyen se package sa a nou menm k ap gade m sou YouTube, sou Facebook, nou renmen de blan. Se package sa a. Mwen p ap ouvè liy, ok. Mwen p ap ouvè liy lan. Mwen gen rezon ki fè m ap kite ouvè liy lan pou lè nou jwenn a Sony. E mwen pwal fèmen paske fò m al chèche Blessini nan practice volleyball. E pa bliye nou sou Radio Lumière Internationale, radyo gran bouch la. Mwen gen pou m rantre an kontak avèk Sony ankò pou m konnen ki lòt refleksyon li fè de desizyon l te pran avan. Which is, li te gentan di m se yon fason de pale, but still, fòk nou pale a Sony. Nou ta renmen pou Sony pale, but se pa jodi a. Now, nou sonje m te di nou te gen yon moun ki te rele mwen pou m te fil pou li. M pa konnen dam nan, ni an pent, ni an penti. E li fè m konnen li pa gen mari, li te gen yon timoun, timoun nan mouri. E li te prete lajan pou l te al fè paspò, li fè paspò a, epi l te di depi l jwenn mwen, m p ap di l non. E demen si Dye ve, m pa konnen. Demen si Dye ve, nou gen pou nou fè yon emisyon espesyal pou Radio Lumière Internationale. E aprè nou fin fè emisyon sa pou Radio Lumière Internationale, epi nou pral fè deba a pou nou di w ki desizyon mwen te vin pran avèk dam nan, kisa nou te pale, ki konklizyon nou te mete. Zanmi m yo, ou menm ki ta renmen jwenn yon notifikasyon de YouTube pou lè nou fè yon videyo oubyen lè nou live, pandan w abòne kounya peze ti klòch la. Peze ti klòch la, epi w ap mete l sou tout, w ap retire l sou pèsonalize, ou mete l sou tout. Ok, epi fò w wè chanèl la make Rossiny Deronette. Depi w pa wè l make Rossiny Deronette, konnen se yon moun ki kopye videyo nou. Ok, nou pa gen pwoblèm pou moun kopye videyo nou. Men si w bezwen abòne, fò w wè l make Rossiny Deronette, ROSINY. Ok, pou w abòne avèk chanèl la, epi w peze ti klòch la, ou mete l sou tout. Rossiny Deronette. Epi w abòne, avèk sa, w ap jwenn tout videyo nou, w ap jwenn tout live nou fè sou chanèl sa si w abòne. Ebyen pou zanmi ki ta vle fil pou yon fanmi w, pou manman w, pou papa w, pou frè w, pou sè w, ebyen ou ka rele agency sa a nan 917 238 14 65. E nou aprann gen anpil moun ki kòmanse rantre. M aprann sa de bòn sous, gen moun ki kòmanse rantre. Ebyen, e lendi oubyen madi, si Dye ve, nou va ba w plis enfòmasyon. Konbyen kòb ou bezwen fè pou w sipòte 2 moun, 3 moun. M kwè gen moun ki ka gentan okouran de sa, men sa ka rive gen moun ki anba live la ki poko konnen. Ou pa bezwen yon pakèt lajan jan w tande moun yo ap di an, ok, pou rantre 2 moun oubyen 3 moun oubyen 4 moun. Rele kounya menm nan 917 238 14 65. Rele agency a kounya, y ap ede w pou fil papye a. Ok, pa pran chans pou al pèdi 30, 40 minit nan yon bagay ou pa byen enbi, ok. But agency la, yo ka ede w. Telefòn yo se 9 17 238 14 65. Si w ta vle rantre frè w, sè w, yon kouzen, yon kouzin, ebyen, kèlkanswa kesyon ou genyen sou pati sa a, ebyen, ou ka rele kounya menm. Kounya pandan m ap pale avè w la, osito ke ou fin fèmen live la, ou ka rele nan 917 238 14 65. 917 238 14 65. Rele yo, e si ou ta gon kay tou, w ap pèdi kay la nan foreclosure, oubyen w ta renmen pran yon cash sou kay ou genyen an, ou ka rele nan menm nimewo sa nan 917 238 14 65. 917 238 14 65. Pou pwoblèm imigrasyon, ou ka rele menm nimewo sa. E si ou ta gen yon case, yon lòt moun t ap, you know, t ap eseye rantre nan moun nan pou ou, oubyen vin gen yon pwoblèm, moun nan pa kapab, oubyen moun ki t ap regle sa pou ou a te move, oubyen ou pa jwenn kontak li, ebyen, nimewo sa m ba ou a, li ka track everything, li ka track tout bagay pou ou, epi li ede w fini case la. 917 238 14 65. Rele kounya, w ap jwenn yon moun pikòp, kèlkanswa kesyon ou genyen sou zafè imigrasyon, oubyen si w ta vle achte yon kay, oubyen si kay ou ap pèdi, ebyen, yo ka ede w rekipere kay sa a. Ou ka rele nan 917 238 14 65. Si w ta gen yon pwoblèm avèk imigrasyon, ebyen, si w ta sou depòtasyon tou, ebyen, kote sa a, y ap ede w sòti nan sitiyasyon ou ye a. Osito ke w rele yo, kèlkanswa kesyon ou genyen, ebyen, y ap ka ede w. Sitou nan pwogram TPS la. Paske gen moun ki gen dwa genyen TPS epi moun ki te ede w ranpli TPS la, li move, li pa la ankò, ou bezwen lòt moun pou kontinye ta ranpli papye yo pou ou, ou ka rele nan 917 285 14 65. 917 285 238 238 14 65. Mèsi a tout zanmi ki te branche nou. E nou deja remèsye sè Bebe li menm ki di l ap kontre avèk pastè Gédéon, l ap kontre avèk frè Job. Ebyen, ou menm ki te tande nou yè swa, si w ta vle fè jès avèk lekòl la, wè, e nou te aprann ke gen yon pwofesè ki rele pastè Gédéon nan tribinal, so nou vle pou nou ta, nou menm k ap koute la, ki te konn abitye sipòte lekòl la, byen ke mwen pa reskonsab ankò, mwen pa an chaj, Men, pou evite sa k sot fèt la, n ap priye w an gras. Si Bondye mete sou kè w, ou ka rele frè Jòb. Se li menm ki reskonsab pou ranmase don pou lekòl la pou pastè Gédéon. Telefòn frè Jòb se 256 470 20 86. Nou gen sè Bebe ki te rele m jodi a ki di m, Pastè Deronette, nou ta renmen bay yon patisipasyon pou lekòl la. M di l, mwen m pa ladann non. Epi m voye telefòn frè Jòb ba li. Wè. Epi, bon, l ap rele frè Jòb, si pou l bay Zelle, Cash App, mwen menm, m pa ladann, m lave men m nan bagay sa. Telefòn frè Jòb se 256 470 20 86. 256 470 20 86. Rele frè Jòb kounya oubyen nenpòt sa w ap voye a, jis fè l nan Zelle oubyen Cash App. Ebyen, ou menm k ap koute m jodi a ki pa t tande m yè swa, ebyen m ap tou pataje nouvèl sa avè w. Ebyen, san ke m pa t konnen si pwofesè yo ta pral mande m rez, e m te gentan remèt demisyon avan yo te mande m rez. Se aprè m fin remèt demisyon m, se lè sa pastè Gédéon ap ban m blag la, l ap ban m istwa a. Li di m, Pastè Deronette, ou genlè pa konn sa k pase la a. M di, kisa k pase, pas? Li di, mesye yo se reyinyon yo fè pou y al mande w rez wi. Epi lè nèg yo tande olye de rez se di w di ou pa nan bagay konsa ankò wi. E pa de ri m ri jou sa. So, ki vle di sa deja montre w, hey, you know, Bondye an kontwòl tout bagay. Paske moun ap soti nan kaye a, se mwen k ap mete rès kòb la, m te gen anpil pressure pou m ap mete rès kòb la, pou m voye kòb la ale. Epi tandiske pwofesè yo pare pou y al mande m rez, ki vle di sa ka rive, se pa pastè Gédéon jodi a yo t ap rele nan tribinal. Sa ka rive mwen yo ta pral rele paske nèg yo te pare pou y al mande m rez. Bon, a kisa m ta pral mete rez? A kisa m ta pral bay rez? Paske yo te di gaz monte, gaz pou met nan moto, pou y al travay, pou yo pran machin, e sa k fè yo ta pral mande m rez san m potko konnen. E m di Bondye mèsi, m te gentan pran desizyon avan, paske si yo te gentan di m sa, oubyen yo te gentan fè yon, you know, yon reyinyon avè m, pastè Gédéon te gentan menm mansyone m sa, menm pastè Gédéon te ka panse se pou rez la m kouri. Wè. E m di Bondye mèsi, m potko menm konn anyen ditou. Se sa k fè pwofesè yo vini, vin, you know, dakò oubyen aksepte ke Rossiny Deronette pa an chaj lekòl la ankò. Se sa k fè, se paske yo konnen, se sa k fè m pa an chaj, se sa k fè se pastè Gédéon yo rele nan tribinal. Se pa di m di, you know, li byen fèt, wè, paske pwofesè a li menm, bon, m pa konnen sa k genyen, paske mwen menm, ti patisipasyon m di m ap ba la, m kenbe mo m, m di ti sa mwen menm mwen t ap mete, wè, lè moun yo pèdi, lè moun yo soti nan kaye a, m pa ka al fè anons pou m ap di konbyen moun ki vle ranplase tèl moun, m pa t vle fè sa. Paske te gen twòp akizasyon sou do m sou rezo a. Ki vle di m t ap pran bal mwen ofon, m ap toufe, moun pa konnen. M toufe anpil, moun pa konnen. E m gen moun nan lis nan kaye pou m ap voye 30, pou m ap voye 50, pou m ap voye, you know, it was tough for me. Epi san m pa konnen si yo pral mande m rez, epi m gentan remèt demisyon. So imajine w kounye a la, kote m ta pral jwenn rez sa pandan ke moun se soti y ap soti nan kay la pou di, trè janti, moun yo soti. Yo di pastè Roro, ou pa bezwen pran lòt mwa a non, m fè yon kanpe. Lòt la gen dwa tèks mwen, li di pastè Roro, this is my last month. Trè janti. M pa janm gen moun ki disparèt. Yo pa janm chanje kat sou mwen. Yo jis fè m konnen. E moun sa yo, pou m ta ranplase yo, fò m ta vin fè anons. E nou menm ki abitye avè m nan chanèl la, nou konnen m pa renmen sa. Pou m pral vin fè anons, mezanmi, gen tèl moun ki pa la, konbyen moun ki vle ranplase? Wouyy, m te pè bagay sa yo. E se sa k fè lè zòt yo t ap fè akizasyon yo, m di, bon, this is too much. Epi m remèt demisyon. M di m pa an chaj ankò. But sa pa vle di ke paske m pa an chaj, pou m pa bay kout men, pou m pa fè yon anons. Si w ta vle kontinye ede. Wè. Sa nou di mèsi a tout zanmi ki t ap koute nou avèk atansyon. Se t on plèzi pou m te rantre nan salon lakay ou, nan kwizin nan, nan gwo ekran televizyon w lan, pandan w ap gade m la pou m di w mèsi paske w te chwazi tande m, paske w te chwazi gade m. Kontinye pataje videyo nou yo, kontinye pataje tout sa k ap fèt nan live la, avèk sa w ap toujou jwenn ti zen nou, ti zen nou, zen ki p ap deranje nou, zen ki p ap fè nou fè stroke, zen ki p ap fè nou fè sik, sa se ti zen lakay. Wè, ti zen rannou, ti zen mwen menm a blan, ti zen blan, blan avèk manman l, ti zen blan avèk Lilin, ti zen blan avèk parenn ni Sony ki fache la. Ti zen blan a Ti Wil, blan di vès Ti Wil twò gwo. Hay ti zen pou ki fè w ri. Nou pa pral mete zen lòt moun sou chanèl la pou moun ki deja anvi nou yo, pou yo pa tou jwenn opòtinite pou y al avè nou. E si ta gon moun pandan m ap bay zen nou, zen lakay nou, ti zen rannou, si ta jwenn yon moun anba live la k ap ekri oubyen k ap ekri yon move bagay, kite l ale pou kont li. Pa reponn, pa di l anyen, jis di l welcome. Depi nou ta sispèk yon moun ap pale yon bagay ki pa wè avèk sa n ap di a, kite l ale, silvouplè. Bon, nou abitye avè m deja. M pa kwè n ap fè m sa. Kite moun nan ekri, kite moun nan eksprime l, epi di l welcome ma sœur, welcome mon frère. Paske sa se zen nou. Zen pa nou. N ap diskite avèk zanmi chanèl la. Ok? E m pwomèt nou, m pa gen zen moun m pral fè deba sou li sou chanèl la. E m kwè nou kwè m tou. M kwè nou kwè m, m pa menm bezwen mande yes, m pa bezwen mande dakò. M konnen nou kwè m ke chat pran nan dlo cho, li wè dlo frèt, li pè. E sa k fè m pito chache zen pa nou yo. E m p ap kreye zen non. Zen pa nou yo, yo reyèl wi, e pa kreye m ap kreye yo non. Sa m ap di w la la, se yon bon zen li ye wi. Men m konnen gen moun k ap ri kanmenm. Paske pa gen moun ki te ka panse parenn blan ta fache avè l. Men sa pa pi grav. E yon sèl bagay m ka fè, m ka fè nou tande vwa blan sou ti koze sa tou piti paske m renmen bay prèv. But fò m ta jwenn 7 yes. M ap rele blan, m pa konn si m ap jwenn li. Si nou ban m yes yo, pou nou pa di nou ban m yes pou granmesi. M ap rele blan. Ok? M pwomèt nou, m ap fè yon ti pale de sa avèk blan. Pou m di blan, monchè pa m tande matant, matant Sony te vle fè foto, bagay sa yo pa t vle, ah Sony genlè pa kontan, tou piti. Ok, so m bezwen 7 yes pou m fè sa. Paske nou konnen m renmen ti yes mwen. E sa sèlman m ka fè annatandan m pale a Sony, annatandan mwen pale avèk blan live. Ok, nou fon ti deba sou sa live. But m panse avan m resi pale sou sa avèk blan, ebyen blan li menm ka gentan antann li avèk parenn ni Sony. M sur ke mwen gentan jwenn 7 yes mwen. M ap eseye rele blan. Silvouplè, m ap eseye. Si m pa ta jwenn blan, m ap mande nou padon, nou mèt pran 7 yes nou yo back. Ok? So, m pral eseye rele blan. M ap eseye rele blan. Ok? Eseye m ap eseye, silvouplè. W ap koute Radio Lumière Internationale. Please. Ok. Pafwa fò w rele blan 2 fwa. Ou konprann? Fò w rele l 2 fwa pou l ka slaj telefòn nan. W ap koute Radio Lumière Internationale. Ami des ondes, ou sou Radio Lumière Internationale, sou YouTube, sou Facebook, menm jan ak manman m. E m ap eseye antre an kontak avèk gran frè mwen blan pou m fè yon ti pale de sa mwen t ap eksplike nou talè an. Paske m renmen lè m ap pale de yon bagay pou m bay yon ti prèv tou piti. Please leave. Ok, ban m eseye yon twazyèm fwa. Oubyen l ap dòmi, m pa konnen. Oubyen l ap pale avèk Liline. Ok, m ap eseye yon dènye fwa. Bon, sa ka rive, blan ap dòmi paske li fè egzakteman 9 è 59 minit anndan estidyo Radio Lumière Internationale, YouTube, Facebook, tankou manman m. Ban m eseye yon dènye fwa paske mwen konnen lè m mande nou ti yes mwen, ok, rezon ki fè nou toujou ban m yes yo se paske nou kwè depi m mande yes, ok, m ap fè sa m ap di m ap fè a. Ok, se sa k fè m ap eseye yon dènye fwa. M ap eseye yon dènye fwa. E fwa sa, si m pa fè nou tande blan, m konnen n ap padone m paske se pa fòt an m. M te dwe fè sa depi a 9 è, 9 è edmi. Ou konprann? E m konnen n ap konprann mwen. Nou p ap pran yes yo bak. Ok, m panse nan wikenn nan m ap avèk blan, m ka pale de sa avèk blan, paske fò blan al wè machin nan, ok? M pa konnen si blan ap moute machin nan, m poko konnen sa, m pa garanti nou blan ap moute machin nan. Paske blan di machin nan pa bon e blan poko wè l. Blan di depi se pa djip, li p ap moute, blan p ap moute oto, se sa blan di. So, e se yon ti oto m achte, yon Nissan Altima 2013, ok? Blan depeswade, blan di l p ap moute l. Ok, so, samdi si Dye ve, nan wikenn nan, fè demen si Dye ve, ok, kòm mwen gen emisyon, m poko konnen si se demen swa m pral pran blan, si se samdi maten. Se sa k fè mwen ankouraje ou menm k ap gade m kounye a, tou abòne a chanèl la, tou peze ti klòch la, whenever m monte pou moutre blan machin nan, pou n gade, pou n wè si blan ap moute machin nan, tout sa yo, fò nou wè yo, paske blan di l p ap moute machin nan. So, si blan moute, n ap wè l moute, si l pa vle moute tou, n ap wè blan pa vle moute machin nan. Ok, men fòk ou abòne a chanèl la, fòk ou peze klòch la pou mete l sou tout, retire l sou pèsonalize, e si w te abòne deja, ou pa resevwa notifikasyon, ebyen se paske ou pa t janm peze ti klòch la. Ok, osito ke w peze ti klòch la, w ap jwenn yon notifikasyon de YouTube, l ap di w Deronette danlè, blan danlè, nou danlè. Ok, se sa k fè li enpòtan pou peze ti klòch la. Demen si Dye ve, m poko konnen si m pral pran blan demen vandredi, but samdi se garanti. Se sa k fè m di w pou abòne, pou peze ti klòch la, m pa konn a ki lè egzakteman M pral chèche blan. M ap di w kòman m pral fè l. M pral pran blan kay manman l, m ap di blan, nou pral sòti. Ann ale. Epi pandan m ap di blan ann ale, de la, m ap tou moute nan lè. E m ap di mezanmi, mwen menm avèk blan pral sòti, se nan machin nan, nan bogi a, wè, nan bokota a blan te di a, e ladann m prale, konbyen moun ki vle wè? Oke, si blan ap moute machin nan. Oke? Mezanmi, se te yon plezi pou m te avèk nou. Mwen pral chape poul mwen. M ap remèsye tout moun ki te ban m ti tan yo pou yo te tande m nan salon an, nan kwizin nan, nan chanm nan. Ebyen, se te yon plezi pou m te avè w aswè a. Se zanmi w, pitit gason w, frè w, Pastè Deronette. E pa bliye, chanèl sa se chanèl pa w, oke? Ou ka bay konsèy, ou ka bay ide. Si gon bagay ki te di ou pa t renmen l, ou ka rele m. Ou di m Pastè Deronette, men yon bagay ou te di avè m pa t renmen l, n ap fè koreksyon an. Men yon bagay ou te fè m pa t renmen l, n ap fè koreksyon an. 6 46 294 24 24. Se nimewo chanèl la, 6 46 294 24 24. 6 46 294 24 24, save nimewo sa. Pou nenpòt lè n ap fè yon deba, ou ta vle patisipe tou, ou tou gen nan telefòn ou. 6 46 294 24 24.